fè yon ti pale n, depi kilè w ansanm avèk sè Roselande? Bon, nou ansanm sa fè kèlke ane, atèl pwen nou rive nan yon relasyon ki tèlman pwofon, nou fiyanse. Ok, sa k vin pase kounye a menm? Bon, sa k vin pase a, m panse tout moun wè l. Bon, m ka bay plis detay, men kisa w vle konnen plis ke sa w wè yo? Bon, sa nou wè, nou wè ke ou pibliye videyo kote l ap fè sèks, nou tande lè Zondy di l pa t vle fè sèks avè w, e nou ta renmen konn sa k pase a. Bon, pou m, ban m fè yon ti rakonte tou kout. Yo di mwen pibliye vrèman, bon, nou te gen yon relasyon vrèman ki t ap byen mache, jiskaske vin gen de dout, ti dout. Men mennaj mwen, marinaj mwen, nou t ap byen viv. E jiskaske dram nan vin rive. Ki dram ki vin rive? Sa ki vin rive, videyo ki pran lari yo, se ke nou te, kite l ban mwen esplike w, fè a, paske nou te ansanm, nou fè pwojè nou, men nou toujou rete nan kad moun legliz, nou konnen mennaj mwen fidèl avè m, mwen fidèl avè l tou. Ok. Kòmanse vin gen ti dout. Tout sa gen sa nan tout relasyon, m panse. Men mwen m te deside mennen ti ankèt pa m, kote mwen veye li, chak lè l ap antre kòd la, m ap siveye l jiskaske m vin konn kòd telefòn li san li pa rann kont epi sa vin pase konsa. Sa vin pase konsa, ou pran kòd telefòn li san ke li menm li pa konnen. E sa k vin pase menm? Sa k vin pase menm? Di m non, sa k vin pase? Bon, sa k vin pase, se ke lè mwen pran kòd la san ke l pa konnen, bon, mwen te vin gen aksè a telefòn li. Bon, mennaj mwen m konnen timoun legliz ki pa nan anyen. Men mwen menm mwen gen aksè m pa genyen a kò li. Ah, nou pa nan anyen, sètadi nou pa fè sèks, nou pa ko fè anyen. Non, pa gen sèks, menm yon ti souse oswa yon ti blanbe, pa gen bagay konsa. Li pa vle, li pa vle oubyen nou deside, nou antann nou, nou di nou pap fè bagay? Bon, li pa vle, ou konnen. Lachè fèb, pafwa m konn tante l di non apre maryaj, bagay sa yo. Ah bon, li di se apre maryaj pou nou fè bagay. Men ou menm ou pral sipri, ou pral jwenn videyo sou telefòn li, ou pral jwenn videyo yo. Wi, m pral jwenn videyo l kote, bon. Bon, mwen m pa menm ka rive kwè yon moun ki vyèj, pou sa m wè, bon. Ah bon, li te fè w kwè ke l vyèj. Ah wi, bon jan, bon, vyèj wi omwen, men jan m wè a. Vyèj la genlè twa devan. Pwoblèm, pwoblèm. Bon, e poukisa w pibliye, ou lage videyo yo sou tout rezo, poukisa w fè sa menm? Bon, èske m lage sou rezo? Non, mwen pa lage sou rezo, mwen sèlman pòs yo sou telefòn e pwòp telefòn li, sou bay kèk moun. Bon, li gen dwa gen zanmi l, lòt moun ki pibliye l, men pèsonèlman mwen menm, mwen pa t ap fè sa. Yon moun ki an relasyon avè m pou m ta mete l sou rezo. Ah ok, se bay zanmi l, bay pwòch li ou voye l pou w montre e kisa ke l fè w, e sa w fè. Wi vwala, vwala toutafè. Men nou wè tou gen foto, m aprann ke ou mete videyo sou stati l tou. Wi, e sou telefòn li. Sou stati li, pwòch li wè, gen pwòch li wè ki wè stati l, gen ki pran stati a ki pibliye. Ah, se pwòp fanmi l, pwòp zanmi l ki pibliye afè l, e pa ou menm. Ok, ou te jis voye yo pou yo te ka wè ki aksyon l ap regle. Bon, m aprann yo di lapolis dèyè w jis kounya la, si lapolis ta arete w, sa w ap fè? Bon, mwen toujou, m ap toujou la pou m prè, pou mwen reponn kesyon lapolis gen pou l poze m, men mwen wè se demwazèl la ap la tou. Se pa mwen ki fè videyo. Bon mwen m pa fin kwè se mennaj pa m nan tou paske li vyèj. Ok. Li se timoun legliz, se sèks aprè l maryaj. Men w konnen e an Ayiti jan bagay sa grav lè w videyo yon moun toutouni ap fè sèks an plen ak seksyèl pibliye e sa difisil pou moun nan aksepte pou l viv sitiyasyon sa e ou panse mennaj la ap janm padone w aksyon sa? Bon mwen pa konnen paske bon pou biblikman yo di Bondye di padone menm sa ki fè w mal bon mwen menm mwen padone l deja bon mwen m pa konnen. Si li menm l ap arive padone m mwen paske. Men m wè w sou chòk tou. M wè w sou chòk tou jis kounye a. Sètadi si l di l padone w, w ap padone l pou nou tounen nan relasyon? Bon, m pa ka di pou tounen nan relasyon, n ka toujou pale, paske Bib lan di w pa dwe gen èn nan kè w kanmenm. Ok. Bon, ebyen frè m, m p ap kenbe w twòp, m p ap kenbe w twòp la. Mèsi. E pa bliye zanmi entènot ou sou Cezin silvouplè. E nou pran entèvyou ekskliziv sa a pou ou, jounen lendi 10 avril 2025 lan. E mèsi bokou, ret branche.